Silvio, wikenn sa nenpòt jan mwen menm, m al nan plezi m apa, m pa pran pawòl nan men nèg non. Pa gen anyen pou fè m rate plezi sa menm jan ak wikenn dènye non maestro. Ah mwen menm tèt dwat li ye. Lanmè li ye wi pa gen rate menm. Sak di an menm gen nenpòt inèdtan menm depi m ap tann Marco menm paske misye gen machin li fè m ap tann li papa wè sa m ta prale frè. Misye pa blo nou non men nou konn misye pa blo nou mon nèg la renmen plezi men. Ah lap vini kanmenm nou pa bezwen pè lap vini. Nap tann li pou Nwèl e li nap tann la. A gen la, a gen la, a gen la. Yo a gen la frè. Baz reyini, baz reyini. Ah, a gen la frè. 1 mèt 50 li ye papa. Oh. Kanpe lwen li ye papa. Misye mèt 50 sa li pale la menm. A jan medam yo fre mesye, se yon kesyon de rete lakay ou. Tèt ou genlè pa dwat. Pa fè nouvèl. E mesye bèl. Nou pa tande pale. Se razo razo. N ap fè pwogram nan. Fèk atake. Nou pa tande pale de kowonaviris k ap fè ravaj aktyèlman la a. Tèt li pa dwat. Kowonaviris ap fè. Enben timoun, nou pa pridan menm non. Mak, plas ou kont mwen, tout bagay sou kont mwen, sèl machin nou nou bezwen pou n ale. Si w pa pale, di nou pou n ale pou kont nou. Pa gen bòdi, pa gen bòdi frè. Bagay kowona sa, bay pwoblèm. Mesye dam, kòman nou ye la? Anfòm wi. Anfòm wi. Eskize m wi, yon konsèy ke m t ap pataje ansanm avèk nou. Tande w wi. Sou kesyon pandemi kovid 19 la, èske n konn maladi sa? Non. O, maladi sa ap fè ravaj nan tout peyi nan mond lan e li koz anpil kretyen vivan pèdi lavi yo. O, maladi sa genlè frajil anpil, men ki prevansyon pou n fè pou li? Prevansyon? A ki sekirite sa? Sa maladi sa ap vin fè an Ayiti? Jenòm, pa jwe ak bagay serye. Maladi sa gentan an Ayiti deja. Okontrè, se nou ki pou aplike prensip ijyèn yo pou n ka konbat ak maladi an. Toujou sonje lave men nou ak savon, dlo pwòp, lave pwent dwèt nou yo pandan 20 segonn jis nan kout ponyèt nou. Lè n ap touse, n ap estène, pa fè l nan pla men nou, fè l nan koud. Evite mache nan foul moun, pa bay lanmen, pa pran lanmen, pa bay akolad, pa pran akolad e toujou sonje 1 mèt 50 lan. Wi, li enpòtan pou n respekte 1 mèt 50 lan. Wè jan nou kanpe la a? Si nou youn ta gen maladi sa a, nou riske bay tout nan nou, paske nou kanpe twò kole. Sa, mesye dam, jan bagay la ye la, nou pa vle ankò, paske se pa gen rezon. Jan mesye dam la pale a malad, maladi sa genlè frajil anpil. E m pa ret lakay mwen menm. Ebyen, ann fè mesaj la pase nan tout peyi an. Wi, li enpòtan pou n ta fè mesaj la pase nan tout peyi an. Pa bliye, yo di jenès la se avni peyi an, e li ye, jenès la se pòtpawòl peyi an. Konbyen nan nou ki prè pou n ede l pase mesaj la? Mwen prè! Mwen deja prè. Wi, mwen prè. Wi, mwen prè. Mwen prè. Ebyen, ansanm ansanm, n ap fè yon konbit pou n kwape kowonaviris! Se yon mesaj Solidarite TCMJ, Twoup Kiltirèl Mission des Jeunes.